nan ti koze nan panyòl, a ki nivo fanm yo reprezante nan pouvwa politik dominiken? Èske kesyon kota li aktyèlman nan deba o nivo la Repiblik Dominikèn nan yon kontèks elektoral, piske eleksyon minisipal yo ki te gate semèn pase yo pral òganize 16 mas ki ap vini la, men sijè sa li trè lwen nan deba k ap fèt an Repiblik Dominikèn jodi an, piske deba a li rete domine pa kesyon kowonaviris lan ki kreye gwo panik nan mitan popilasyon dominikèn nan. Alexander Galvez, n ap rejwenn ou rapidman. Laprès dominikèn releye e kòmante nan fason pa l enfòmasyon ki te blije otorite ayisyèn yo plase an karantèn yon gwoup ki te twouve yo nan yon bis aprè yo te jwenn yon moun mouri nan yon machin ki t ap soti an Repiblik Dominikèn. Men jis avan nou vini nan kòmantè, analiz laprès dominikèn, nan ki sitiyasyon moun nan te mouri nan bis la, ki moman yo jwenn moun nan mouri, èske moun nan mouri nan bis lan oubyen se yon malèz li te genyen e yo te gentan retire l nan bis la e mennen l nan yon sant de sante lè yo konstate l mouri? Bonjou Pierre-Renel, bonjou Guerrier, bonjou tout oditè Radyo Karayib yo e zanmi Ti Osèn Paul yo tou. E efektivman, e genyen e otorite sanitè dominikèn yo jodi a la, y ap bay koz la, e y ap bay koz la jodi a la. Nou menm n ap pran le swen pou nou gade le silans an atandan ke otorite yo di egzakteman sa k pase. Men avan fò. Wi, men se rezilta sa tou otorite ayisyèn yo di y ap tann pou yo konnen e ki mò k touye lanperè. E èske misye mouri paske l te genyen viris kowonaviris lan jisteman, e se apati de la moun ki plase an karantèn yo y ap kapab libere yo. E alò, se pa pou m anmède bagay la non, fò m di w tou, e kowonaviris la, e nou kwè ke nasyon pa nou an, ki an Dominikani an, li poko frape. L ap difisil pou nou a pran bagay sa Sendomeng. Sa m di w la, li gen yon pakèt ladan, m ap esplike w poukisa. E sa k fè m di w m ap pran leson, m ap tann. E jodi a la, yo fin nan rezilta, nou menm lè sa n ap ka bay opinyon. Men avan, fò m fè w konnen tou, kòm ou te poze m kesyon an, bon, e pa yon kesyon l te ye, ou te opinyon sou afè de fanm yo. Wi, e pou eleksyon aktyèlman la, kounye a la, fanm yo jwe prèske 75 pousan nan eleksyon dominikàn nan. Pa egzanp, jodi a la, w ap jwenn, se pou la premyè fwa an Dominikani, kote w ap jwenn yon majistra, Carolina Mejia, ki se pitit ansyen prezidan Hipólito Mejia, ki se yon kandida favorit e pou nan moman e Sendomeng. E se pou la premyè fwa depi Sendomeng kreye, w ap wè yon majistra fanm an Dominikani kòm fanm. E answit w ap wè tou ke tout kandida a la prezidans yo, yo chwazi fanm kòm vis prezidan. E se pwoblèm la genyen. Fanm jodi a nan Sendomeng jwe yon pakèt wòl enpòtan. Wè, mwen te eflere pwen sa pou m ta kab fè pon pou m te rejwenn ou. E nou espere fè yon emisyon espesyal sou sa, etan done ke nou nan mwa mas, ki se mwa de la fanm. Kòman laprès dominikèn li abòde dosye sa, dosye sa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti, Alexander Galvez, bis sa kote te gen yon moun mouri ladan l e otorite ayisyèn yo pa la swit pral mete an karantèn rès moun ki nan bis lan. Nou wè Listin Diario pale de sa, nou wè Diario Libre, gen jounal Hoy tou, yo tout yo abòde dosye sa. Diario Libre te oblije fè bak retire atik la nan jounal la, e kote li, misye te di bon, Ayiti pa gen anyen pou l wè, Ayiti poko genyen ka, epi jounal la te gentan releye ke yo jwenn de moun ki gen ka sispèk de kowonaviris la se an Ayiti, epi e kote yo fè bak sou jounal la, e nou menm te trè fache de sa, paske non sèlman nou te trè fache de sa, nou wè ke yè tou, Leta ayisyen pran mezi a, e n ap gade nan Jimani, ebyen kote se Ayiti ki fè moun sa yo viv an tèm de, nan tout sans lan, ebyen pèp Jimani an te gentan e voye anpil pale anpil sou jounalis Diario Libre, kote yo di non, ou pa kapab emèt yon opinyon, paske Leta ayisyen poko opine, men swit a opinyon e mesaj minis sante piblik ayisyèn nan fin pase a, ebyen jounal te oblije fè yon retrè pa rapò a sa l t ap di a, yo t ap veyikile a, paske jiska mentnan Ayiti, selon Leta ayisyen, li poko gen yon grenn ayisyen ki ta sispèk ni de prè ni de lwen sou kowonaviris la. E lè w rive an Repiblik Dominikèn pou moun k ap vwayaje koulye a, èske vizibleman ou santi konsekans fenomèn sa a sou lavi popilasyon, piske Sendomeng se yon kote moun yo pran plezi yo anpil, dayè se yon peyi touristik, èske gon ralantisman nan aktivite yo, nan spektak yo, nan deplasman moun yo, jan nou wè l la, e imaj ki montre nou, pa egzanp, Itali, kote n ap swiv kominote ayisyèn ki lòt bò a, ki ap di nou ke yo retni yo lakay yo, yo pa ka soti piske tout peyi sa an karantèn. Nou te pale toutalè a avèk yon jèn ayisyen ki di li fèmen yon kote alòske yo voye lajan pou li soti an Ayiti, li pa ka al pran l paske pou soti fò w jwenn yon otorizasyon an Repiblik Dominikèn jisteman kote nou ye la. Èske genyen yon manifestasyon menm de konsekans fenomèn sa ki vizib? Egzakteman, li vizib. Okontrè, yè te gen yon gwo kouri nan inivèsite Pontificia Católica Madre Maestra, PCMM nan, kote w jwenn yon etidyan, ebyen, ki gen viris la, malgre leta pran l rapidman yo al avè li. E 2 ka ankò ki parèt Santiago nan yon kolèj prive Santiago, malgre minis la di bon timoun sa yo pa gen viris la vre, e ou wè gon pè. E answit, non sèlman gon pè, men lè w rive nan otèl yo tou, touris yo, ebyen, ki pa la, ebyen, otèl yo ki oblije ap pral fèmen, e nan jou k ap vin la, e nan kapital la sitou, e chinwa yo pa ka pran lari. Chinwa yo, lè yo pran machin nan, ebyen, se an kachèt yo pran ni, e pratikman nan machin, nan taksi yo, ou wè moun yo kòmanse ap mete yon kote, e ou wè kouman metwo yo tou, e kòmanse ap vid, e pratikman moun yo oblije ap mache pou kò yo, e ou wè transpò a, transpò an komen an kòmanse ap diminye pa rapò a sitiyasyon an, vi ke premye moun ki te anonse viris la se te yon italyen, ebyen misye li menm, lè l te vini Sendomeng, lè l rive, li t ale nan la Plaza de la Bandera. Sa vle di misye te gentan mache yon pakèt kote, ebyen nan seri de gwo kote, nan konsantrasyon de moun, e se sa k fè jodi a la ou wè gen yon pakèt enkyetid, e èske gouvènman dominiken an ap sere enfòmasyon nou pa konnen, men gon pè a nivo nasyonal, ebyen kote nou wè, pa egzanp, w ap gade de sant tankou Acropolis Center, w ap wè kote gen 2 anplwaye Citibank, ebyen ki enfekte, e w ap wè tou la Bolsa de Valores dominicaine nan tou ki se sa ki abit nan ri Abraham Lincoln, Lope de Vega, w ap wè kote yo oblije ebyen fèmen zòn nan pou yo kapab e pwoteje sante moun yo. E w ap wè gen anpil doktè dominiken ebyen ki di Danilo Medina ebyen w ap oblije fèmen peyi a pa rapò a touris yo k ap antre e malgre Dominikani wè sa k ap pase a men yo kontinye ouvè pòt yo pou chinwa rantre, yo kontinye ouvè pòt yo pou avyon pou yo rantre e gen anpil sektè Dominikani ki di prezidan e se pa afè de touris, se pa afè de peyi, ann fèmen peyi a men Montalvo ayè e ki se chèf de la prezidans dominikèn nan di bon Sendomeng pa an kondisyon pou yo ta fèmen peyi a e non pli tou yo pa ka fèmen fwontyè a paske si yo ta fèmen fwontyè a ebyen de kisa moun yo pral viv se tout sa ki an kesyon se sa k fè gen mezi k ap pran nan tou lè 2 bò yo nan bò Ayiti nan bò Sendomeng men jodi a la nan kapital dominikani an gen pè w ap wè gen moun k ap achte manje met lakay yo diri pwa lwil vyann espageti e y ap achte mistolin savon lave ebyen anpil bagay y ap achte met lakay yo paske makèt yo ap epize e gen ekspòtasyon ki p ap ka fèt e menm pwodiksyon nasyonal la pral afekte e sa k fè y ap pran dè mezi sa jodi a la men lapè a l anrejistre non sèlman nan kapital la o nivo transpò men tou kòmanse wè nan otèl yo tou ki kòmanse enfekte pandan plizyè fwa. Wi, donk ki dispozisyon otorite ayisyèn yo ta dwe pran pa rapò a sa k ap pase jodi a an Repiblik Dominikèn piske nou wè chak jou de nouvo ka moun ki trape epidemi kowonaviris lan Y ap idantifye yo an Repiblik Dominikèn, jan w sot di l toutalè a, pa pita yè, yo plase an karantèn 2 anplwaye ki t ap travay nan bank Citibank, nan yon espas Acropolis Center, ki se pi gwo bilding ki genyen nan kapital la. Ann kite dosye sa a e n ap fè yon ti rete ankò nan fwontyè a. Se pa bò Malpasa, nou prale Ansapit nan sidès. Kote nou wè fwontyè lan nan nivo sa li rete yon paswa puiske dwòg kontinye ap travèse. Dènye sezi sèvis dominiken ki okipe l de zafè dwòg lan DNCD fè, yo sezi wi 89 kilo kilo kokayin ki t ap soti an Amerik di Sid. Egzakteman, paske dwòg la genyen non peyi a sou li. E pandan se tan nou menm n ap goumen bò isi a pou nou bloke kowonaviris la, n ap bloke, n ap goumen pou nou ka bloke kwazyè yo pou pa rantre. Alò, eskize si m fè ti parantèz sa, paske nou wè jodi a kwazyè yo vle antre Ayiti. Avan yo pa t vle antre, jodi a yo vle vin anmède nou, vin anvayi nou. Oke? Men n ap wè tou, Sidès la, li ouvè a li menm, se, sa fè setyèm fwa. yo kenbe yon kagezon dwòg ki soti nan zòn sid la, e se toujou nan sidès pa Lè Mòn nan, e Anse à Pitres e Pedernales. Sa, nou la, nou tou lanse yon mesaj. Men ki gen yon koneksyon avèk Amerik di Sid, ou te di? Egzakteman, egzakteman. Se toujou la yo kenbe kantite dwòg sa yo. Ebyen, se sa k fè la nou mande ministè de la defans ayisyèn, jeneral lame a, ebyen, fè yon ti kout pye, pa mwayen de elikoptè, an nou peche 3 a 4 elikoptè, etanke defans, ebyen, pou nou kapab siyone zòn nan avèk de dwòn. Paske se chak jou, si se pa dwòg yo jwenn, swa yo jwenn sigarèt, se pa sigarèt, swa yo jwenn zam, se pa jwenn zam, yo jwenn yon kantite lajan k ap soti Ayiti, k ap prale Pedernales, e se lame dominikèn avèk Bouquet Duarte, ki se yon bato de gè, ebyen, pa rapò avèk dwòn ke yo genyen, yo kenbe yo. E nou mande Leta ayisyen fè yon ti kout pye, paske nan moman kote tout moun preokipe pou afè viris la, e bandi avèk trafikan yo pa sispann pase dwòg, swa yo pase pa Ansapit, o yo pase l pa Pedernales. N ap fini avèk nòt sa ki pa yon fè divè pou Dominiken, menm si ke nou kapab gade l nan ang sa, nou menm se fanm ki kontinye ap asasinen mari yo, k ap tiye yo, e nou wè anpil ka sisid dènye jou sa yo, sa pase sitou nan perimèt kapital la, Santo Domingo. Èske gon eksplikasyon pou sa? Poukisa mari fanm yo kontinye ap asasinen yo, Alexander Galvez? Se youn nan rezon ki fè prezidan Danilo Medina, ebyen, reyini avèk de moun, yo di, fi yo k ap mouri anpil, e malgre ke de mezi ki te pran, malgre ke yo lanse yon kwa de 15 an de prizon pou yon gason ki te kapab frape fi a, men nou wè sa kontinye toujou. E, ebyen, sa dwe a kontinye ankò sou afè telefòn yo, fi yo k ap mande, gason k ap tcheke telefòn fi yo, ebyen, pa rapò a jalouzi, e pa rapò a fi a te kite madam nan, li tounen avè l ankò, e Leta pran tout de mezi avèk ministè dè fanm, avèk ministè afè sosyal dominiken an, pou wè nan rejyon ki pi pòv la, ebyen, se la e tansyon ogmante, men gen de mezi k ap pran pou sa, e dènye ka k pase la, ebyen, se sa k fè prezidan reyini avèk ministè afè sosyal dominiken an, pou wè nan ki rejyon kapab palye mizè avèk grangou pou ke vyolans lan kapab redwi ankò nan Dominikani. Mèsi Alexander Galvez, bon week-end. Pwochen randevou.